Èske mesye yon nèg ki bandi ka tounen nan peyi l, k ap vin fè aktivite, fè biznis, fè tout bagay, kote ke yo di nèg sa se bandi? Sa se rezidans ke m genyen, rezidans 10 an Brezil, sa se kat ble m. Kat ble fransè m, sa se lòt kat ble m ankò, viza kat mwen. Sa se son lòt pyès fransè ankò ke m genyen Lafrans ban mwen. Se te pyès refijye m te pati kite peyi a. Sa se kanè sètifika entènasyonal mwen, kote m fè vaksen. Ou konprann? Kote m fè vaksen aletranje, yo ban m sa yo. Tout sa se pyès m genyen. E pou m fè 50 goud, m fè prè o nivo labank. Mwen menm, mwen konnen nan kaposaj, mwen prete 1 milyon 500 mil goud lè m ap achte machin Hilux mwen. M ale nan fon koze, fon dè blan, m prete 1 milyon 500 mil goud ankò, sa fè 3 milyon de goud m prete avèk sa m genyen. Jounen jodi a, nèg yo pran machin mwen, e pou m di komisè Charles ki pran machin mwen, men papye machin mwen, nèg yo ban m tout non, yo di se bandi m ye, men ki kote m achte machin nan, sa se otorizasyon tèt mwen. Yo di m gen zam, ilèvrè ke wi m gen zam, men pa tant zam mwen m deklare, etanke jèn gason ki mete tout kondisyon an plas pou m viv tout sa leta mande pou m fè, m fè l etanke yon jèn antreprenè, yon sitwayen ayisyen. Men evolisyon m, nèg yo wè m gen kay, m gen machin, yo vin sèvi m yon pèsekisyon, mwen vin pa ka fè anyen ankò, mwen deklare biznis mwen, patant biznis mwen. Èske bandi konn nan bagay sa yo? Moun k ap tiye moun, èske yo konn nan bagay sa yo? Mwen fè tout sa k depan de mwen pou m ta viv nan peyi a, kondisyon yo pa reyini. Kounye a, lapolis lage dèyè m. Mwen gen omwen 12 a 13 jou se anba raje m ap dòmi. M pa ka al lakay mwen. Pandan m pral lakay mwen, komisè Charles rele bakòp li. Yo vide bal dèyè m rasòl, se kouri m kouri. M vole, Bondye ban m lavi kòm li wè m pa ankò. Men kisa w panse moun sa yo ta genyen ansanm avèk ou ki koz y ap pouswiv ou konsa? Bon, kisa l ye? Mwen ka di se yon jalouzi l ye. Gen de kote ke yo sòti avèk kote w ye, yo pa t atenn avèk, yo pa t panse sa. Kisa l ye? M se yon nèg ki leve Abraram, nan yon ti lokalite ki trè rekile. M fè ti jaden m. M pati, m reyalize m lè m gen 50 goud, m ekonomize ladan l, mwen rann tout fanmi m sèvis etanke ti sè m, mwen mete yo Lafrans, jounen jodi a, yo ede m, plis mwen menm m ap travay, sa rann mwen avanse. Ebyen se la pèsekisyon yo soti. Si menm pwoblèm ki genyen yon lokalite Abraham ki gen plis ke 2 a 3 mil moun k ap viv ladan l, yon pwoblèm pase, se sèl mwen menm kabinè denstriksyon rele, yo di yo bezwen tande m. Li pa pwoblèm. Men mwen menm, mwen vin difisil pou m ale kabinè denstriksyon paske Charles, komisè polis la, deklare li di kèlkeswa kote l jwenn mwen, l ap fizye m paske se mwen ki gen zam Abraram ki fè moun Abraram yo tonbe. E si te gen moun ki mouri Abraram, tout mouri pa manchèt. Se tout jan de bagay sa yo. Men jou masak la, ou pa t la? E jou masak la, non, m pa t sou plas egzakteman. Mèsi. Ok, jan kliyan m nan sot ekspoze fè a, mwen soulinye plizyè iregilarite. Premyè iregilarite, Konstitisyon 1987 amande a entèdi tout arestasyon ki fèt san manda aprè 6 è nan aswè rive 6 è nan maten nan atik 24-3 katriyèm alineya, sof nan ka flagrans. Nan ka kliyan m nan, pa t gen ni manda, ni flagrans paske kliyan m nan gen an posesyon de 2 sursi pou tout manda ki te lanse dèyè l. Dezyèm iregilarite ke m souliye nan fè a, kliyan m nan rive yon kote li santi vi l an danje. Li pete pòt pòtyè machin nan, li kouri. Polisye yo bastone demwazèl yo jwenn nan machin nan e yo arete l ale mete l nan gadavi. Sa montre nou ke si yo arete, yo bat demwazèl ke yo jwenn nan, pandansetan ke se pa t demwazèl la ke yo t ap pouswiv. Si se te kliyan m nan ke yo te jwenn, donk, sa vle di, yo te ka fè l plis. Nan plis la, sa vle di yo te ka etèn souf li. Se sa k fè ke mwen kalifye ak sa a de yon tantativ dasasina. E sa a, konstitisyon an li kondane li nan atik 24-3, kote nan dènye paragraf la ki defann yo arete moun nan plas moun. Yo t ap pouswiv Cédard Dieujuste, yo jwenn yon demwazèl nan machin nan, yo bat li epi yo ale avè l. E atik 25 konstitisyon an entèdi tout britalite ki pa nesesè pou arete yon moun. Donk, demwazèl la te trè pezib. Donk, ou parèt antanke fòs de lòd, donk ou kapab toujou arete. Men kesyon bat, ou konprann, e maspinen, donk sa a li entèdi pa atik 25 konstitisyon an. Twazyèm iregilarite ke mwen soulinye nan dosye a, se ke moun ame ki te an inifòm sa yo pa t dwe fouye nan machin nan e mennen nan komisarya a san yon konsta legal. Selon tout enfòmasyon ki rive jwenn mwen, se ke pa t menm gon demann ki te adrese a youn nan jij de pè yo pou t al fè yon konsta, vwa pou konsta sa a ta reyalize. Objektif pwen de près sa a, se pou non sèlman mwen ekspoze fè a nan opinyon piblik, men tou pou m avèti tout moun pou si moun ame an inifòm sa yo ta mete zam ilegal, dwòg ak tout lòt bagay pou yo ka fè dosye sou do kliyan m nan ki gen yon sèl pistolè pou pwoteje li, e pistolè sa a li genyen pèmi pou l genyen l e li gen pèmi pou l pote l. Tout jan, tout lajan ke l genyen se swa kòb li ekonomize nan al leve bwat kay blan oubyen se prè li fè labank. Machin nan, donk nou kapab konstate l, men papye machin nan ke li achte legalman. Ok, se yon machin ki achte legalman, ki genyen papye ke li ap fonksyone sou li. Pwotektè sitwayen an, ki se Mèt Renan Hédouville, w ap tann se swa moun ame an inifòm sa yo fin asasinen kliyan m nan, aprè pou w vin di ke ou regrèt krim nan, oubyen aprè yo fin peri l nan prizon, nan fabrike dosye tout pyès kont li, oubyen w ap vin nan Miragwàn pou w chèche konnen kisa dosye sa a ye e arive denonse abi otorite ke kliyan m nan ap sibi. Òganizasyon ki di y ap defann dwa moun yo, n ap tann abi otorite a akonpli oubyen n ap vin ankete pou n kouri denonse abi otorite k ap fèt kont kliyan m nan. Si prezidan Jovenel ki te gen anviwon 3 gwoup nan menm moun ame sa yo ki te ki an inifòm sa yo, yo te arive livre l pou 2 gouden, se pati CEDA ki pa gen menm yon chen dèyè l pou ba l sekirite ki pa ka tonbe devan yo. Antouka, Je fon kriye davans, kliyan m nan ap resevwa pèsekisyon tout kote, kounye a machin li sezi de manyè ilegal, n ap tann dosye ki pral sòti pou asasinen l oubyen pèdi l nan prizon an. Mèsi. Mèt Francine, ou te pale de sursis ke kliyan w lan genyen kont tout manda ki te lage dèyè l. Poukisa manda sa yo te lage dèyè l? Bon, se de seri manda ke yo lage dèyè l. Bon, pa gen vrèman, pa gen fon vrèman non, paske se de seri fè y ap avanse ou pa wè poukisa ke yo ye. Se swa te genyen komisè Muscadin ki te fè yon desant dè lye nan biznis, nan biznis li anndan Abraham, ki te kraze ansanm bagay ke li te fè. Donk nou konnen ke komisè a li t ap pouswiv li, men pa la swit nou te jwenn sursis pou pouswit sa. Nou te jwenn yon lòt sursis pou jij de pè kote nou te tande menas ke jij de pè te ka lanse manda dèyè e pou fè arete kliyan nou an. Nou te jwenn yon lòt sursis kont manda jij de pè. Poukisa yo te vle lanse manda dèyè l? Kisa yo repwoche l? Sa yo repwoche kliyan m nan? Bon, se dosye ke y ap moute de tout pyès wi. On kadè w tande si, on kadè w tande sa. Ou konprann? Se dosye ke y ap fabrike, se de seri bagay ki pa kanpe sou anyen. M ap salye près ekri, près pale, près televize. Mwen se Cédar Dieujuste ki fèt nan yon ti lokalite ki rele Abraham, katriyèm seksyon de Miragwàn. Mwen pase vi m ap goumen, mwen kòmanse fè ti jaden a laj de dizan pou m peye lekòl mwen. Lè m santi m papa m ak manman m pa t kapab ankò, mwen te oblije ale Sendomeng, kote manman m te gen yon kochon, li te vann pou 1050 dola, li te ban m 1000 dola ladan l. Avèk 1000 dola sa a, m te fè paspò m epi mete yon viza dominiken ki te koute m 20 dola ameriken. Se te nan ane 2003. Nan espas twazan, mwen te fè tout vye travay Sendomeng, tankou travay nan basoul, lè w di basoul ou wè poubèl, lave sak ki gen vè pou m te vin vann nan peyi m. An 2006, mwen te rete nan peyi m ak ti lajan, Ak ti lajan, mwen te ouvè yon ti biznis a 10 000 goud nan lokalite Abraham nan ane 2006. An 2011, mwen kite peyi m ankò, mwen ale o Brezil. Pandan m pase pa Sendomeng, m antre Pewou, m antre Tabatinga, epi m kite Brezil, mwen antre an Giyàn Fransèz. Avèk tout prens, avèk tout peripesi m te pase, tankou mal viv, mal manje, pou m rive ekonomize. Kounye a mwen arive gen kay, machin pou m fonksyone. Se konsa m kòmanse ap resevwa pèsekisyon adwat agoch. Dènye aksyon ki pase m pran mikwo laprès, se vandredi 16 jen 2023 nan 7 è nan aswè pandan m ap rantre nan lakou mwen Kadyak ansanm ak yon jèn demwazèl mwen te bay yon wilib. Se konsa, mwen te prèske rive, mwen te remake yon patwouy lapolis dèyè m k ap swiv machin mwen. Kòm nan peyi sa, fas ak menas mwen ap resevwa nan jou yo, mwen vin pa fè moun konfyans, sitou moun ki pot zam. Lè m vin antre nan yon wout segondè pou mwen nan yon wout segondè, si se pou m wè si te mwen machin lapolis la t ap swiv. La, yo rantre dèyè m. Lè m gade nan retwovizè m, mwen akselere, yo tire dèyè m, mwen vin pè, mwen kouri kite ti dam nan, ti dam te bay woulib la. Yo bat li, yo di l èske l pa konnen se avèk yon bandi l ap mache a. Polisye yo pran machin mwen ak tout bagay ki ladan l. Di pandan ke pa genyen yon desizyon ki sòti, pa gen yon desizyon de jistis, se yon moun ke yo poko janm tande yon jou lajistis, yo poko janm este an jistis, epi pou ke manda ap sòti, y ap pouswiv, enfòmasyon ap veyikile, di kliyan m nan se gwo bandi. Donk, ou konprann? Donk, se de seri dosye ke y ap fabrike de tout pyès, yon fason pou yo kapab fini avèk kliyan m nan. Yo di l se gwo bandi, yo atribiye l avèk ki gang? Gang Ti Lapli, m kwè. Ok. Men kiyès moun ki atribiye l? Èske se komisè Muscadin oubyen. M pa ka, m pa ka, m pa ka. Èske se moun nan kominote a ki denonse l? Bon, se son, se son yo k ap vini. Pou byen di nou, m pa gon dosye vre ki janm monte nan sans sa a. Men se son yo k ap vini, men tou senpleman y ap fè kliyan m nan pè, depi l tande yon machin lapolis, l oblije kouri, ou konprann, e swit a sa k te pase fwa dènyè la, donk sa montre aklè ke lapolis gen misyon, ok, mwen menm m pa di lapolis, m di nèg ame an inifòm, se paske m konnen enstitisyon lapolis lan se yon enstitisyon ki diy, se yon enstitisyon ki prestijyez, donk sa ka rive gen kèk vye grenn anndan l k ap fè kòb. Gen kèk raketè, ou konprann, k ap pran kòb pasi pala pou yo ranpli de fo misyon. Ou di, pa rapò avèk sa k te pase fwa dènyè lan, ou kapab presize pou nou plis? Sa k te pase a, se ke yon bakòp udmo, bon, ki te gen inifòm udmo sou li, paske m p ap di udmo, paske m konnen udmo se yon gwoup ki anndan lapolis lan, ki trè prestijye, ki majorite moun ladan l fè dwa, ok, pou m pa di majorite moun ladan l se inivèsitè. Sa vle di yo konnen ki sa yo dwe fè ak sa yo pa dwe fè. Si moun sa yo se te udmo ke yo te ye, yo t ap konnen ke machin li te 7 è di swa, pa gen manda ke yo ka egzekite nan lè sa a. Dezyèmman, yo t ap konnen ke machin nan reprezante domisil prive CEDA. Yo pa ta gen dwa penetre machin nan san yon manda de pèkizisyon. E twazyèmman, si moun sa yo se te udmo ke yo te ye, yo t ap konnen ke, ebyen, moun ki te anndan machin nan, li pa t CEDA. Yo pa t gen dwa arete l nan plas CEDA. Donk se ansanm. Yo te bastone l alò. E demwazèl la èske l lage kounye a? Li te lage aprè demach ki te fèt e nan landemen. Men li te dòmi nan gadavi. Ki kote kliyan lan t ap soti ki fè lapolis t ap swiv li? Li t ap sòti Abraram, li t ap rantre lakay li Kadyak. Li gen yon domisil, li gen yon demè Kadyak. Men apre aksyon sa, kisa nou poze nou menm o nivo lajistis? Gen yon lòt kabinè, gen yon lòt kabinè davoka ki sou dosye a, e k ap travay, paske m kwè madi si Dye ve, yo entèpele, yo konvoke kliyan m nan devan kabinè denstriksyon, men se yon lòt dosye, se dosye ansanm moun ki te mouri. Abraham yo, ke y ap envite moun ke yo panse ki kapab bay enfòmasyon, yon fason pou ke yo kapab monte dosye a. Men se pa pou di w se yon bagay ke yo akize kliyan m nan ki fè yo konvoke li nan kabinè denstriksyon. Men èske kliyan w lan prale? Wi, l prale paske se ayisyen ke l ye, se lajistis ayisyèn ki konvoke li, se toutafè nòmal pou l prezante. Men se sa k fè ke nou bay pwen de près la dabò, puiske nou remake ke sa k ap fèt la, se pa travay lajistis k ap fèt, se de seri manèv k ap fèt pou asasine kliyan nou an, enben nou fè pwen de près la avan, yon fason pou si ta gen yon bagay mal ki pase nan moman sa a, pou ke opinyon piblik la gentan alète, gentan konnen de kwa il s'agit. Fas ak aksyon sa, kòman nou wè konpòteman popilasyon an vizavi avèk sitwayen? Bon, ou konnen nan sosyete ke nou ap viv lan, popilasyon an li ap kondane w sou kèlkeswa pawòl ke yo lanse. Sa vle di depi yo di w vòlè, li pa, popilasyon an pa bezwen prèv, li pa bezwen anyen, depi yo te di w vòlè, enben yo tou kondane w kòm vòlè. Enben kòm yo di kliyan m nan li se bandi, enben kliyan m nan reprezante yon gwo bandi nan zye popilasyon ke li ap viv la. Donk se pi gwo tò ke leta peyi nou li fè a kliyan nou an paske li abize li moralman, li fini avè li. Dakò, mèsi bokou. Dakò.